nouvèl, medam, mesye. Nèg yo mèt ouvè kò yo! Y ap arete yo, y ap imilye yo. Joseph Lambert, medam, mesye, sera arrêté par la DIA. Youri Latortue, medam, mesye, sera arrêté par la DIA tôt ou tard. Sa m di nou an make l kèlke pa. Tôt ou tard. Èske n sonje sa m di nou, medam, mesye? Èske n tande sa m di nou? Les deux hommes forts de la classe politique traditionnelle seront arrêtés par la DIA. Aucun collège électoral, medam, mesye, p ap ka asepte nèg sa yo vin poze kandida yo lakay li. Aucun, medam, mesye, responsab au niveau de CPJ p ap ka livre yon sètifika de bonne vie et mœurs a vwayou sa yo. Bat bravo pou tèt nou e bat bravo lajenès. Klas politik, les deux capitaines de la classe politique traditionnelle, les deux figures de proue, mesdames, messieurs, de la classe politique traditionnelle, Youri Latortue et Joseph Lambert, nèg sa yo, mesdames, messieurs, sanksyone pa Leta ameriken. Ògàn nan Leta ameriken ki se Depatman Trezò ameriken sanksyone 2 senatè ayisyen. E nèg yo gen soupson sou do. Lontan, Youri Latortue menm fè pòz nèg ki konn dwa li, fè pòz avoka, depi yo atake li, l ap rale moun lajistis. Non. E la y ap tann ou. Ameriken pa janm atake w san ke l pa gen dosye. Ou mèt wè nèg la ap ouvè kò po ki po. Yo konn limit yo e yo p ap janm pouse ti pawòl politik k ap fèt. Menm yon bon tweet an anglè, yo p ap fè la a lè aktyèl. Quelle honte! Quelle honte pour la classe politique traditionnelle! Tout nèg ki fè pati de la classe politique traditionnelle ta sipoze jete banyè yo pou yo di ke yo menm bagay politik yo bay sa vag. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. Klè wi. Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la. E nèg sa yo, depi w pale de la classe politique traditionnelle, ou pa wè 2 moun. Ou wè Youri Latortue, ou wè Joseph Lambert. E se klè, paske nèg sa yo gen plizyè deseni, se yo k ap renye nan politik peyi a. Klè. Lambert plis respekte moun ke Youri Latortue. Youri Latortue awogan. Lè w pale w bay dosye l, e plis frekan l ap fè. E poutan w wè Lambert, si w ba yon dosye de li, li plis chèche jan li jwenn ou, l eksplike w bagay la jan l ye. Li ka, e politik l ap fè, l ka ba w ti manti l, ou pa okipe l. Men l'arrogance de Youri Latortue, mesdames, messieurs, se pa yon bagay ou ka pran à la légère. Misye frekan. Plizyè fwa nou jwenn non misye nan yon pakèt bagay nan Latibonit, misye moute Radyo Mega pou l ap trete nou de nenpòt kwa. Se yon nèg ki lage bandi nan prizon deja ki sot tiye polisye. Misye yon nèg tou, medam, mesye. Pèsonaj nan Raboto fè al mande bandi padon pandan l senatè tankou ti kokorat wi. Anndan Latibonit. Se nèg k ap voye bagay bay tout chèf gang nan tout rejyon Latibonit la wi. E pandansetan la nan Lwès, misye afilye a yon pakèt gang. Le peyi, m ka di le peyi oubyen les hommes de la classe politique traditionnelle, ils ont raté la révolution de la technologie. Men sa k ap bat yo la jounen jodi a. Pa pran sa m di nou an a la lejè, ok? M konn sa m di a. Sinon m pa ta gen aplikasyon pou m pale avèk yon seri de moun. M konn sa m di nou an. Enbesil yo, vye granmoun lontan yo, yo bliye si teknoloji antre nan tout bagay. E sa k fè lè y ap pale de sekirite, vye Youri Latortue a, vye Himmler Rebu, ki nan zafè sekirite depi 1991, teknoloji potko menm avanse konsa, teknoloji parèt, kounye a ou wè yo toujou ap repete menm vye bagay 1990 yo. Yo pap janm bay ti jèn ki konprann byen sa k gen rapò a militè jounen jodi a, ki lye byen a la teknoloji, yo pap janm ba yo plas. Se yo vwa yo k pou ap pale tout la sent jounen. Gen tout kèlkeswa se ki bagay la, se yo menm. Teknoloji trayi nèg yo. Telefòn tout nèg sou ekout. A mesye te ka wè ameriken lage WhatsApp, Facebook atè, aprè sa pou l ta kite nèg ap radote tout kote. La Lafrans prezidan sou ekout. La Lalmay chanselye sou ekout. E ti radotè sa yo k nan dwòg tout la sent jounen k ap desann avyon dwòg nan peyi ki lye a tout bagay epi pou yo pa ta sou ekout. Nou pran ameriken pou makak. Ameriken menm pa gen enterè l la. Sa k pou di nou pa pral dèyè yon nèg jis an Afganistan vin fè l parèt tankou ayisyen la, vin fè l parèt tankou milat, epi nan mitan nou la k pou prepare yon bonm boule anbasad amerikèn. Sa k pou di l l ap kite nou dòmi la. Medam, mesye, Depatman Trezò Piblik pa gen manti l bay sou Joseph Lambert. Depatman Trezò Piblik pa gen manti l bay sou Youri Latortue. Dayè, gen moun yo plis bezwen ke nèg sa yo. 2 nèg sa yo, medam, mesye, yo sanksyone yo pou trafik kokayin, pou trafik dwòg. Yo itilize pouvwa yo, non sèlman pou yo brase dwòg nan peyi a, men pou yo fè lòt moun, lòt nasyon, tankou Kolonbyen, Jamayiken, brase dwòg tou. Lè nèg sa yo gen machin ofisyèl ou konn sa l ap regle? Machin ofisyèl ou konn sa l ap regle? Sèl ameriken ki gen kontwòl sa wi. Gon nèg la, alepòk, Fourel Celestin. Lè yo flache machin Fourel Celestin a dwòg, e pa t Fourel Celestin ki te ladan. Fourel Celestin te gentan pran gwòg li, li t ap dòmi. Lè nou bay nèg sa yo machin ofisyèl, nou konn sa y ap regle? Nan machin ofisyèl peyi a, Garcia Delva al dèyè Jacques Ketan èpòt ladan wi. Nan machin ofisyèl peyi a, Garcia Delva pran Jacques Ketan l al nan fèt chanpèt wi. Nan machin ofisyèl peyi a, Garcia Delva bwote dwòg pou Jacques Ketan avè l wi. Nan machin ofisyèl peyi a, Evalière Beauplan mennen Manno e kidnapè sa nou wè ki anba kote ti lapli a, Gran Ravin nan, li mennen l al opere Santo Domingo pou mennen l tounen. Ok, machin ofisyèl peyi a. Machin ofisyèl peyi a mennen madan Luckson Savyen. Machin ofisyèl peyi a mennen madan Odma. Machin ofisyèl peyi a mennen madan Noutwòp nan Savyen la an Repiblik Dominikèn. Pou yo travèse pou yo al Meksik. Ebyen pou yo vin la Ozetazini Damerik. Pandan nèg yo ap gad cho oubyen yap tande konsa epi yap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo paka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo paka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo paka anpeche pitit yo gade John Colem Monk. Nou wè jan de nèg yap gade m nan ekran. Morvan. Gen anpil nèg ki di mesye gad yon nèg nou pa gen nan ekip nou mesye. Pi move. Paske pi bon jwè a pa pi bon jwè a chwazi pa jwe nan. Gen nèg kap di mesye pi bon jwè a chwazi pa jwe nan ekip nou non. E pa blag map pale avè nou la non mesye. Mesye, lè nou wè m fache, lè nou wè m enève, m pa vle wè nèg sa yo. M konn poukisa wi. Pou nèg gen yo panse John Colem Morvan egri de nèg yo paske yo fè siksè. Nèg sa yo sot nan pi gwo fanmi pase m. Kòman pou m ta fè bagay nèg? Nèg sa yo te dòmi byen pase m lè yo te piti. Nèg sa yo te konn manje byen pase m. Hein? Paran nèg yo nan bwote zèb pou moun andeyò alepòk. E lekòl ki sove nèg yo. Mwen menm papa m deja fèt pastè, m manje sa m vle, m bwè sa m vle, blan meriken depi m timoun, e lakay mwen y ap dòmi, kenpòt 10, 15. Epi koulye a la ou panse ke m ta m ta m ta egri de de m rayi nèg yo sèlman e pa paske yo ayisyen, m rayi nèg yo paske yo se pitit peyi a epi yo kraze peyi a. Vye Benen la medam mesye, vye Benen n ap gade la, m byen avèk yon seri de Beninwa. M konn Ottawa a nèg yo. M konn Québec a nèg yo. Medam, mesye, lè nèg sa yo ap montre m peyi yo, sa k ap fèt nan peyi yo, Lè w gen 200 dola ameriken o Benen, medam, mesye, ou rich wi. 250 000 fran CFA. Se pou gwo kad nèt anlè nèt ki gen kòb sa wi. Hein? Chak vandredi, samdi, dimanch, ou pa ka kenbe lajenès beninwaz non. Nan pran plezi yo, tèlman nèg yo. Bagay w ap fè makèt isi a la segond ou antre anndan yon makèt la w fin avè l, ti 200 dola, ti 300 dola. Benen se bagay k ap ba w mwa konbyen. Ou peye dlo cho w sou telefòn ou Benen. Ou peye elektrisite w sou telefòn ou. Hein? Vye Benen wi. Epi konstriksyon patou. Epi koulye a la, Ayiti la, medam, mesye, bagay pou n chèche nèg k ap reflechi k pou fè peyi a, nou lage l ba yon pakèt vye vagabon k pa menm ka moute sou yon laptop menm pou fè yon rechèch. Nou lage l nan men vagabon sal sa yo. Sèl bagay yo se bwote dwòg, epi w ap jwa sa? Jamè! Mwen m pa nan jwèt a nèg sa yo, m pap ba nou manti. Si e pat nèg sa yo, atis pa nou yo tap rich. Si e pat nèg sa yo, jèn ti gason k fin lekòl, ki al nan inivèsite, nèg yo tap fè pil kòb yo. Si e pat vye vagabon sal sa yo pa tap gen Izo. Si e pat vye vagabon sal sa yo pa tap gen Manno. Si e pat vye vagabon sal sa yo pa tap gen Mikanò. Si e pat vye vagabon politisyen sal sa yo pa tap gen Krisla. Si e pat vye vagabon sal sa yo pa tap gen Peti chèf anlè Petyonvil. Anba bal lapolis. Se de bon bagay. Se konsa m renmen lapolis di m oh 2 moun mòtèlman blese. E sa m renmen Garry Derosier. E lè nou di m oh 5 bandi tonbe e pa bib ki nan men yo. 5 bandi tonbe kot sa k t avè yo? Anyen. La se bon bagay. Wè la efektivman gen 2 bon bon bagay ki tonbe, gen 2 manch long ki atè a. La se bon bagay. Kisa k pase? 2 nèg sa yo t tonbe a se 4 nèg ki te la. Gen 2 ki gentan chape poul yo e gen 2 ki rete. Kisa k pase? Selon enfòmasyon nou jwenn atè a, sòlda sa yo se ta nèg Vitelòm! Antreprenè! Vitelòm wi, m wè ekip moun Tòsèl la a. Ou wè jan yon peyi difisil? M ap gade yon ti malèrèz wi k ap di w Vitelòm, viv Vitelòm wi! Adje Bondye, ou wè sa lajan ka fè? 2 sòlda sa yo, selon premye eleman enfòmasyon se 2 sòlda Vitelòm yo ye. Sa k pase, nèg yo genlè te gon randevou pou ale kot Kempès sou Bèlè. E sa k fè m di moun Bèlè fò yo pridan. Paske gon move van k ap soufle sou Bèlè la, e n pa konn kisa k ka rive nan jou k ap vini yo. Nèg yo genlè te gon randevou ak Kempès, e sa k fè zen an ti kras melanje, paske Vitelòm di nèg yo pran non ke kòmsi yo se yon konplo. Men se pa konplo non. Se pa konplo men sa k pase. Nèg yo ap sòti sou pòs machan, nèg yo ap desann sou lali, prèske nan ang lali e kapwa, e la yo pran nèg yo. Men, pi devan gen yon ti dodàn, sa yo rele polis kouche nan lari a. Sa k rive, lè pandan nèg yo pòs machan, nèg yo genlè pa konn zòn nan byen, pa konn wout la byen pou yo rive ak fasilite sou Bèlè. Yo fè kontak sou Bèlè, epi Bèlè voye on motosiklèt pou al chèche nèg yo. Tande peyi a! Kempès voye on motosiklèt pou al chèche nèg yo. Lefè ke jodi a, pandan gen ti gaz, gen patwouy lapolis ki ranfòse nan ang la. Epi sa k pase? Nèg yo wè machin nan ki parèt on ti kras sispèk. Polisye yo nan bren an. Pase li te gentan nan nwit. On bagay ki pase vè 9 è di swa, yè swa sa pase. 8 è 30 pral 9 è di swa, se lè sa sa pase. Sa di nèg yo remake machin nan nan bren an. Nèg yo mete yo sou men yo. Epi lè yo wè moto ap vini, lè polisye yo rete chofè moto a, misye pa kanpe. Kounye a chofè moto a gentan fè nèg yo siy pou yo vanse. Lè kounye a polisye yo wè machin nan, moto a se dèyè machin nan l t ale. Epi sa k pase? Lè nèg yo rete machin nan, machin nan pa kanpe. E lefè ke machin nan pa kanpe, kounye a olye machin nan kanpe, lè polisye yo gentan mete yo sou men yo, nèg yo tire. Vwala ke yo tire e yo pa vrèman konn wout la pou yo gentan lage yo kote yo prale a. A, nou pap ba w manti. Epi, move chans pou yo, sanble te gen yon blende anba nan ang lan. A, yo met bagay nan men nèg yo. Lè lapolis mete katouch sou nèg yo, gon nèg ki gentan touche pa bal nan machin nan. Gon lòt ki pran bal, e sa k fè w ap wè misye al mouri pi devan nan ang lan. Misye ap trennen anba kout bal, men l pa ka reziste, finalman l tonbe. E lòt 2 nèg yo gentan chape, paske li gentan nan nwit. E sa k fè m ap mande edh fè efò bay ti kouran an, sa ap ede lapolis, sa ap ede diminye kestyon ensekirite nan peyi an. L ap redui l bay ti kouran an, sa ap ede lapolis travay. Gen bon polisye, gen vòlò men gen bon polisye. Kounye a sa k pase? Kounye a lè lapolis rive, epi yo gentan wè 2 zam sa yo rete, paske 2 nèg tonbe, 2 zam yo rete. Gon youn ki nan machin nan, youn tonbe atè. Ou konprann? Kounye a genyen, lapolis manke fè yon lòt bon kou wi. Paske gen yon machin ankò t vin dèyè nèg yo wi, ki vini pou vin dèyè kadav yo wi. Epi lapolis, bon m di w lapopo, nou fè yon kou ki pa entèlijan. Se pou n te mete n alawonyay la nan kwen an, kite yo vini. Kounye a gen yon machin ki vini pou vin leve kadav la, kadav yo atè a. Epi lè nèg yo parèt, paske w konnen lè gentan nan nwit, epi lè nèg yo remake gen polisye anlè a, epi nèg yo rapidman yo rantre, kòman riyèl sa rele, gen yon ri, e nèg yo kouri rantre ladan l, yo file. Kounye a kisa k pral pase? M desann m al gade atè a sa k pase. Gen yon telefòn nan machin nan k ap sone san rete. Tan rete. Epi gen yon nèg, misye pa gen vwa sadik. Gen yon polisye t pran telefòn nan wi. Epi nèg la di, sa k pase mesye? E se kilik? Li di se yon kilik, m pa konn kilik, m pa konn genlè kilik, m pa konn. E genlè kilik frè Bougòy, pwobableman. E a se yon kilik, li di e kilik. Epi l di konsa, mesye sa k pase, nou pran bal, nou touche, nou sesi, pase bal. Nouvèl la gentan gaye, nouvèl la gentan pati. Ou konprann? Kounye a 2 nèg sa yo arete, 2 zam yo sezi. E selon enfòmasyon nou jwenn, nèg sa yo se nèg Vitelòm ki ta pral dèyè bal nan men Kempès. Donk Kempès voye chèche yo ak motosiklèt. Kounye a sa k pase, presyon ap mete sou Kempès, fòk yo atake pòs Machan. E m ap mande lapolis pou ranfòse pòs Machan. Paske la yo gen menas sou pòs Machan. E vwala ke Bèlè pa vle atake pòs Machan. E nèg yo di gen ti mennaj yo, madanm yo, se la sou chandmas la yo ye atè ap kale kò yo pa pral atake lapolis. Nèg yo pa vle, Vitelòm fache. Kounye a misye di, si nèg yo pa vle, li pral pote chèf yo Izo plent. Zen an melanje. Sa vle di ke pou lenstan lapopo on ti kras ranfòse anba a, ebyen 2 nèg sa yo te la yo pa la ankò. Wi sa w tande a wi. 2 nèg sa yo te la, yo pa la ankò. Ils ont été mortellement blessés ok. Je suis Theriel Thelus et fier. Ann gade misye t sou ekran. On polisye misye ye wi. Oh oh! Jan w ap gade l la. Non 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 fatra misye non non vanyan l nan lari a rele misye tòtòy. Depi w tande yon nèg di w kòmandan tòtòy, se de misye l ap pale. Vrè non misye se Nickelson Pierre. Polisye l ye 22 zyèm pwomosyon. Tande byen. Lapolis arete misye plizyè fwa deja wi. Dènye fwa yo arete misye la, se te an me 2021. Tande peyi a. Dènye fwa yo arete misye, se te an me 2021. Yo t arete misye avèk 5 lòt akolit. Tout telefòn w ap gade la yo, pyès sa yo, se 5 lòt nèg yo t arete misye ak li. E se sa wi m ap tann, m ap di chak jou. E youn nan pi gwo defi n gen la a pou n eseye goumen kont li, se lenpinite, se lenjistis k ap renye. Anpil fwa lapolis ap tante kòde, lajistis ap dekòde. Tande wi, pandan ke lapolis ap tante kòde, lajistis ap dekòde. Yo arete misye, ou konn poukisa yo arete misye? Yo arete misye pou detounen kamyon. On polisye wi, k ap detounen kamyon. Dènye arestasyon misye, pou sa yo t arete l. Polisye nan Site Solèy ki te arete misye. Sou wout 9. Zòn Duvivier. Yo arete misye. Nan detounman kamyon. Men misye sou ekran. Polisye de son eta. Misye pa nan prizon non. Kòman l fè deyò? Misye pa nan prizon. Aktyèlman la misye youn nan chèf gang k ap bay plis pwoblèm nan Kanaran. Se tenten k ap pale ak peyi a. Li nan do Jeff. Tande byen. E sa t fè m di nèg yo sa deja. Ou wè lè m te vin avèk kesyon slogan mòtèlman blese m renmen repete an kòmsi epi m di tonbe pa kite tras etc. Gen moun ki pat kontan. Bon, on nèg konsa nou arete. M gen enpresyon depi nèg la se yon papa li ye menm si l nan vòlò, yo arete l men l pwoteje. Ou pa wè lòt la la enspektè a? Kounye a se enspektè li ye, yo pran li, pil katouch l ap pot ale, epi w wè kòmsi, kòmsi gen yon trètman espesyal y ap ba li. Depi w nan pwoteje vòlò, se vòlò. Tout vòlò se vòlò. Pa gen pwoteksyon pou nèg k ap fè sosyete a kriye. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Eben, misye n ap gade sou ekran se yon polisye misye te ye alò. E kounye a l chwazi kan l. Gade w wè, lè m ap di n anpil, gen anpil nèg nan pnh la t pa fin bon moun nou panse e blag. Kounye a l chwazi kan l nèt. Sa di kounye a l chwazi kan gang nan. E l chwazi kan Kanaran. E ou wè Kanaran, c'est une association e ki byen òganize. Yo gen jij nan mitan yo, yo gen avoka, yo gen, non, ki ap travay pou yo, yo gen polisye k avè yo. Dayè, kalite fonksyònman gang Kanaran, ou tou wè se polisye menm k avè yo. Paske, gen kalite refleksyon nèg yo fè, jan yo fè dispatching nan, jan yo trete sòlda yo, se fòmasyon polisye ba yo. Gen nèg la ki o repo, gen nèg ki pa vin travay jedi a ki off. Hen, nan gang Kanaran wi, gen nèg ki off, gen nèg ki sou pòs de tèl lè a tèl lè, etsetera. Donk se fòmasyon akademik. La nan Kanaran, gang Jeff, kote Bogi ap frape, kounye a m wè Brunel la fin anraje, paske nèg yo pati dèyè l avanyè la, vide bal, li pa pran, pitit li tonbe. E misye pwomèt pou l touye 2 limena la pami yon sèten de Guerline. Paske l di se li menm ki fè nèg yo vin anvayi lakay li ak kout bal. Lè m t ap pale de jeneral Brunet, nèg te tire pye. A pa li papa. E m di n sa deja, se yon ti kout men m ap bay, m pa gen kont ak pèsòn. Sa di lè w wè m di n yon pawòl, se ede m vle ede. Paske gade sa k pase. M pral montre nou yon bagay rapid. Antretan, SOS la toujou kenbe pou Kafoufèy, zòn Kafoufèy, Fontamara, Tikajou, Foucha, Pòtay, Riyèl Alèt. Tout zòn sa yo sou gwo tansyon pou pandan n ap pale la. Si w wè gen tout bal sa, gen posibilite pou ta gen yon gwo chèf ki touche. Men nou pa gen konfimasyon sou sa k ap di yo. Sepandan, gen yon bon sòlda Dieudon baz Ti Lapli ke nèg Krisla yo touye. E yo ap trennen misye, rale misye, etc. Se yon bon sòlda misye ye, m pa konn non misye. Sa vle di, efektivman, batay la mangonmen ant Gran Ravin, Ti Bwa. Donk, si w rete nan zòn sa yo, mezanmi, si w ka fè yon ti avanse plis sou Gresye, Leyogàn, fè l, paske zòn sa yo pa fin bon. Anpil pridans. Anpil, anpil pridans. Ou konn ba yo deja frèm. E toujou konsa wi menn. Depi ou wè nèg sa ap mache sou yo, nou sot pran 2 manch long pou yo la. Anvan. E sak fè w tande yap kouri rimè an pran di m mouri m mouri m mouri. Yap fè wont sèvi kòlè. Yap fè wont sèvi kòlè. Nèg sa yo leta yo wi frèm. Konprann? Leta peyi n pou n di mèsi. Yo t ba yo pouvwa. Yo t ba yo pouvwa yo pou n di mèsi wi frèm. M pa gen anyen frèm, m pa gen anyen. Se zam nou pran pou nèg yo k ap fè rimè sa yo kouri konsa. E pa anyen k genyen, e pa anyen serye k genyen menm. Se konsa nèg yo gen, ou konn nèg yo goumen a opinyon piblik, y ap mete yon bagay nan tèt popilasyon, nan tèt, ou konprann, nan tèt, nan tèt pèp la. E konsa nèg yo ye. Ou konprann? Aprè sa pa gen anyen menm.